Jodi a, Darline Desca, ki se yonn nan atis ki trè koni o nivo de mizik ayisyèn nan, bay opinyon pa l sou mizik ke Roody Roodboy envite Anie Alerte pou l te kapab vin chante ansanm avè l. Etan done ke nou konnen Anie Alerte se yonn nan atis nan moman sa a k ap mennen sou rezo sosyo a. Se yonn nan atis nou kapab di ki gen yon bèl tèm vwa, ki chante byen e ki chante wo. E Zile se yon djaz nou kapab di k ap mennen nan moman sa. Kritik sa a e Darline Desca vini ansanm avè l la, nan videyo ke m te fè deja, m te pale de sa tou. M te di de gram ke Anie Alerte ap chante a pa apwopriye a mizik la. Lè m di ke l pa apwopriye a, se pa sèl a mizik la non, li pa apwopriye avèk vwa Roody Roodboy. E si n byen swiv, si n byen tande mizik la, lè ke Roody Roodboy fin chante, Anie Alerte chante, nou wè se de bagay diferan. Nou wè vwa yo pa apwopriye. Anie Alerte chante wo, Roody Roodboy pa chante wo konsa. M panse si ke jan ke Darline Desca di l la, si ke yo te jwenn yon fi ki te kapab chante pi tand, ki te kapab chante pi slow, ki pa t gon vwa kòmsi ki vrèman wo pou te akonpanye Roody Roodboy de mizik sa k soti la a, m panse mizik la t ap manje moun. Mizik la t ap fè firè e Roody Roodboy t ap byen pase nan mizik la. E pafwa, lè ke yon atis ap mennen, tout atis vle nan featuring nan mizik ke y ap fè. E se yonn nan rezon ki fè jounen jodi a nou kapab di anpil atis ap pran echèk nan fason sa. E Darline Desca kritike, li bay opinyon pa l, li bay sa kòmsi ki pa fè l plezi nan mizik la. E m panse se pa sèl Darline Desca nou pwal jwenn kritik sa o nivo de mizik sa k soti a. Jodi a, m panse si te gen yon bon endistri pou atis k ap pwodui yo, atis k ap fè mizik yo, pa egzanp, m te kapab di yon coach, lè atis la pral rantre nan stidyo pou l anrejistre mizik la, odimwens, se menm jan pou yon sinema ki pral deyò. Lè m pale de sinema ki pral deyò a, pa egzanp, ou fè kastin pou aktè, aktris yo ki pral jwe sinema. Ebyen, mizik la ta sipoze konsa. Se pa wè sèlman moun nan kòmsi ap mennen, se yon atis k ap mennen, ou anvi chante ansanm avè l. Se pa wè sa. Ou fè kastin, kastin ke ou fè a, moun kòmsi ki pase a, si te gen yon bon coach ki t ap kotche domèn mizikal ayisyen an, moun ki pase a, ou wè vwa a, tèm vwa a, kòmsi ale ansanm avèk atis ki pral chante a, ale ansanm avèk mizik ki pral soti a, lè sa a, ou t ap chwazi me ki atis ki ka chante. Se pa gade, pa egzanp, moun nan ap mennen, lefè ke moun nan ap mennen, atis la ap mennen, ou anvi chante ansanm avè l. Ou ekri yon mizik, mizik ke ou ekri a, pafwa, li pa ale ansanm avèk tèm vwa moun nan. Anie Alerte, m kapab di, li kapab chante mizik damou. Se pa paske l pa ka chante mizik damou. Men se pa tout mizik damou ke Anie Alerte kapab chante. Paske lè vwa w wo konsa, ou plis ka chante mizik ki cho, mizik kòmsi ki gen konpa dirèk ladan, se mizik sa yo ou plis ka chante, pafwa. W ap gade Gazzman Couleur, lè l ap chante konpa dirèk ak lè l ap chante mizik damou, se de bagay diferan. W ap wè kòmsi li yon ti jan kòmsi pi aktif nan mizik konpa dirèk yo. E se yonn nan rezon ki fè Gazzman te toujou konn chante konpa dirèk yo, Arly chante konpa love yo. E selon tèm vwa moun nan, selon vokal moun nan, fò w ka remake ki jan de mizik li ka chante. Yonn nan remak ke m fè ankò, pwodiktè a k ap pwodui videyo a, pa egzanp, mwen menm m monte sinema, m fè feyiton. Lè m ap fè feyiton yo, pa egzanp, sijè a k ap rakonte, sa k ap rakonte nan feyiton an, sijè a, fò ke jès moun nan ap fè a ale ansanm avèk sa k ap rakonte andedan sinema, andedan feyiton an. Yon mizik, yon videyo mizik se tankou yon videyo sinema. E, pa egzanp, mesye dam yo ap chante mizik la, jès ke y ap fè yo pa ale ansanm avèk sa k ap rakonte andedan mizik la. Menm jan e Darline Desca fè konnen si yo te jwenn yon moun kòmsi ki gen yon vwa ki pi tand, yon vwa ki pi slow, te chante nan mizik la, Roody Roodboy t ap pase trè byen. Ebyen, se menm jan an, e sa k ap rakonte nan mizik la, nou pa jwenn jès de kò yo. Jès de kò yo, yo konte de sa k ap rakonte andedan mizik la. Pa egzanp, si se yon mizik ki apwopriye a yon mizik love, fò bèy aksyon mizik love la k ap rakonte a. Fòk ke, pa egzanp, fòk ke moun yo trè tann. Moun yo demontre kòmsi gen yon bagay serye antre yo, antre sa k ap rakonte a. Se kritik sa mwen menm m ka pote.